Sak pase abone m yo kòman nou ye byenvini sou chanèl paw la ki se wap jwenn bagay TV ou konnen nou toujou la poun enfòmew de tout sa kap pase nan etchanmay. Lè m kòmanse ap fè terapi, fè terapi, epi depi nan maladi a, e lè pou m ta jwenn afeksyon nan men frè a. M pa, paske m sou talon kikit m ap fè wonn peyi a, avè w n ap fè kòb. Nan moman sa, ou pa panse m bezwen prezans Jèl pou li ta ban m atansyon, afeksyon? Pandan m ap fè terapi, fè terapi, gen de lè, Jèl ap pran m, m ap al nan terapi san benyen, li foure rad sou mwen. Oh, I don't have time for this. I don't have time for this. Gen de lè m pral nan terapi san kilòt. Jèl pa ka pran tan epi met foure yon kilòt sou mwen. On sèl bò ki travay. M pa benyen, m pa gen souvètman sou mwen. Lè m rive nan terapi konsa, doktè di, Mari w renmen w? M di wi. Li di konsa, si vrèman mari w renmen w, ou wè kote w vin nan terapi la, mari w ka ba w pi bon terapi ke nou menm. L ap ba w lanmou, fè kè w kontan, on moman nè w ap reponn epi fè bon jan lanmou avè w. On doktè ayisyen ki rele doktè Cadet Francoeur. Li di mari w ap fè bagay avè w, fè bon jan lanmou, on moman w ap wè nè w ap reponn yo. Mwen m kon vye djèskon, vye egare ki ap koube anba nenpòt pawòl misye ap di m sou pretèks ke la femme vertueuse. Ap koube, koube mwen, m bwè tout bagay l ap ban mwen. M di frè Jojo konn men sa doktè a di tèl jan, tèl jan, tèl jan. Li di e vre sa doktè a di. M pa gen pwoblèm m ta ka fè yo pou ou non, men m ta viv avè w pi byen, nan bon jan pou w trete m. M di kòman pou m trete w aprè tout lajan konsè yo. Fanatik yo renmen w anpil, gen kote w al nan konsè m wè y ap lonje ti anvlòp ba ou. Si w vle m fè bagay avè w, m ba w bon jan lanmou pou ba w a retounen ankò. Ti anvlòp sa yo ban mwen yo. Ti frè Jòj. Frè Jòj, m pa janm konnen lajan konte m konn konte yo pou m pou yon goud san pèmisyon w. Si m bezwen yon bagay, ou menm ki ban mwen met nan valiz an. Kounye a si m ale yon kote yon moun fè m kado 50 dola, ou di pou w trete m byen fò m ba w li. Li di si w a fè lanmou, m a fè bon jan lanmou avè w men fò w peye m. M di non, pa gen pwoblèm frè Jòj. Kenbe afè w m ap kenbe bouboun mwen. Jodi a la mezanmi mwen pote video sa pou nou men mwen pa pote video sa pou anyen non men m potel kòm yon leson m potel kòm yon egzanp pou ou menm ki ap viv la pou ou menm ki gen yon mari nan viw ki ap sèvi Bondye pou konnen egzakteman kisa pou fè fò zyew ouvè kòmsi fò zyew pa fèmen sou yon seri de bagay èske w wè menm lè wap priye. Èske w wè sa m di w la? Pou pa kite moun fè w nenpòt bagay. Gade sa ki rive Rose jodi a. Gen anpil moun ki pa t konnen nan sitiyasyon Rose te ye avèk yon moun li marye ansanm avè l. Li te bezwen, kòmsi m ta di w, pou l toujou yon bon madanm. Men malerezman, mari l pa t janm te konprann li. Donk, nou wè tout sa k t ap pase Rose. Imajine w, ou gon mari, ou malad. Doktè di w konsa ke fòk ou fè terapi, fòk mari w ta chouchoute w, fòk mari w ta toujou ap fè lanmou ansanm avè w, kareman nèg la di Sè Rose konsa, fòk li ta ranmase tout ti kòb yo te konn ba li apa yo, tout ti kòb sesi, tout ti kòb sela ba yo, fòk li ba yo a pou l ta fè lanmou a. Donk mezanmi, mwen pote videyo sa pou nou, Na reflechi pou nou, lè pa egzanp ou menm ou ta gen yon moun nan vi w, kèlkeswa l te fi, kèlkeswa l te gason, ok, pou kapab pran men w. Paske, gen de bagay ki kapab rive w, endinyasyon, ok, ka fè maladi, strès ka fè maladi anvayi w. Li soufri tout maladi sa yo, se akoz de strès. Ok? A strès la, strès la ap pote w ale, l ap fè w fè tout maladi. Donk, se te yon moun ki te genyen e fwa nan Bondye. Brother So nice. M vle pale avè w. Men, m oblije m ap pran bal mwen nan fwon m jiskaske mari m arive m fè stroke. M pa janm ka jwenn yon moun pou m esplike ka m. Men m vin reyalize nan lavi, kèlkeswa moun ou wè k tonbe mouri, li te gen yon moun li te rakonte sikonstans li kanmenm. Of course, yeah. Li te gen yon moun nan lavi l. Li te ka pa rakonte tout moun, men li te gen yon moun kanmenm li te konn pataje. Sa vle di mwen menm vi pa m nan, m t ap mennen yon vi sekrè. Tout sa m ap jwenn nan vi m, m ap vale yo, epi bon, jiskaske m arive pote yon baton a 34 an. Paske m pa t janm eseye fè pèsòn konfyans. Konprann? Men, m wè l pa bon konsa, m deja viktim, m reste eseye bay lespri m yon ti lè. Konprann sa vle di? Men Maestro Carlos malèz la, se premye fwa, etan done yon gason, m te ka chwazi yon fi pou m te ka esplike kèk bagay, men medam yo tèlman gen bouch pale. Monchè, e nan sikonstans sa, m rele w. Sa vle di, si w sonje epòk ou t al pran mwen nan adrès, ou te mennen m èpòt. Wi, wi. Depi moman sa, m ap andire yon seri de sitiyasyon depi avan maladi a rive anndan maladi a rive kote w te vin pran m pou al lage m èpòt, bagay yo pa t bon pou mwen. Frè Jean, m toujou konn ap mete mari m chita, m di, cheri, m santi m pa kapab, ou pa janm ban m yon chans menm pou m tcheke doktè, tcheke sante m. Pa kite se kò a ki pran repo non, ede m wi a chache yon seri de trètman pou kò a. Li ri toujou m parese. Men ou menm fout parese sa, ki travay ou ka fè menm? Ou pa k travay ak blan? Si se mwen ki gen talan sa k anndan w lan, m rich deja. Paske w ap fè parese. Jan pou nou fè bagay la vire peyi a tèt anba pou n jwenn kote kòb la ye pou nou jwenn li, w ap fè parese w toujou nan fatig e e pa fòt mwen ki fè m fatige, m fè sik, m fè tansyon, m fè kolestewòl, bagay sa yo pè fatig, m konn ap pase nwit m ap sot chante m ap dòmi nan machin, kò a m santi m pa byen, bagay sa yo sik, tansyon yo pè fatig. M ka tonbe m trepase yon moman men misye pa janm rantre nan li menm pou banm yon ti chans pou sante m. Malgre sa, pifò diskisyon k konn leve nan mezon an se pou sa. M ap chante fwaye kretyen pou fwaye moun trete mwen menm m kon java k pa ka jwenn trètman nan fwaye. M ap fè moun kontan sou sèn. M fè je m chèch pou m fè moun kontan men mwen menm tout kanpe a m kanpe ap chante a anndan m gon dlo kòmsi m gon kri nan kè m men m pa ka kite moun wè l parèt nan figi m m oblije fè je m chèch paske m gon mesaj m ap fè pase. Monchè gen de lè misye di konsa si w gen grenn pa espè figi anba dèyè w a fè m al travay ak blan pa pito mwen m ta gen kòm madanm mwen ou gen talan sa pou m wè se mwen menm k ap al travay avèk blan ou fout fou. Se lè m t ap grandi timoun, nan epòk sa a, m te timoun, m te konn wè manman chita lakay pou papa travay ba timoun manje. Kounye a, fout, nou nan Amerika, e touse wòbè ou met pye w nan dlo a wi. Enben, se trètman sa m te konn ap jwenn jiskaske bon. E chak timoun m gwo vant, m fè sik. Doktè di si w pa pran prekosyon, ou pa trete. Ou pa pran bon jan medikaman, pran swen sante w. Sik la ap rete, li ka koz yon domaj pou ou. Tout papye sa, li toujou ap li yo, men li pa pran yo serye. Lè m di l m pa bon menm, oh, frè Jòj, m pa santi m bon menm, oh, frè Jòj. Pandan m ap chante, m santi venn nan tèt mwen, se tansyon m ki konn ap monte konsa, pran tan de fatig, epi m ap monte sou sèn al chante. Gen E se ou k met kò w, se ou k pou santi w. Se mwen k santi, gen de lè m ap chante. M ap fè ti efò ak kò a men m santi venn tèt m vle eklate sa k rete pou m tonbe sou sèn nan gen de lè m konn ap di Jezi Jezi tanpri Senyè gen moun ki pa konvèti la si m tonbe yo ka di m son yon lòt maladi m fè oubyen yo ka di move zespri m gen Senyè pa kite m tonbe non Senyè pa janm kite m tonbe sou sèn ebyen m vin arive m fè stwok lè m vin arive m fè stwok frè Jean pou m kout m fè istoryen an kout m fè stwok. Nan lendi ki te 18 novanm 2013. Lè m fin fè stroke, nan samdi m te gen yon konsè Miami. Jòj vini, li vin avèti pèp la Sè Rose pa la paske li fè stroke. M te tande konsè sa, wi. Wi, li Ayiti, nan pye manman l, sesi sela. Moun yo nan kè sansib, sa k ap kriye, yo fè yon ofrann 635 dola. Yo di pou voye pou li, di nou te manke prezans li, men nou pa bliye l. Men voye sa pou li kote l kouche a, l ap dòmi mon kou la. Nan dimanch, pou m pou m pou m te pran vòl a 6 zè pou m kouri ale Boston. Samdi te pou Miami, nan dimanch 6 zè m te gen konsè avèk Radio Planète Konpa, mesye Marius. Kounya la, misye kouri, li fè anbwaj nan pou kò mwen, m Ayiti m kouche. M pa konn anyen daypè sou mwen, bouch ap koule dlo, je vire lanvè, m ap pipi sou mwen, se daypè, anfen. M te nan eta kritik frè m pa ka kanpe, moun k ap vire mwen, si m chita fò yon moun chita dèyè m, m te grav. Men lè misye rive Boston, Mesye Marius, tout pèp la, moun yo sezi avèk yon gran etònman sa k ap kriye, ou konnen lè emosyon pran pèp. Sè Rose, sè Rose, sè Rose, woy! Yo fè yon ofann 840 dola. Nan samdi 635, nan dimanch 840. Yo di ba sè w di nou te manke prezans li. An verite, sèvitè Bondye, men m leve lamen dwat devan lesyèl. M pa jwenn yon peni ni nan 635 lan, m pa jwenn yon peni ni nan 840 lan. Manman m degaje m, manman m fè kouche kay manman m, li vann ti kabrit, li vann ti poul. Sè m ap achte bagay kredi nan men moun, fè ti komès lajan pati nan men, kont pou yo ban m kredi. Se pa konsa m te ye. Fò yo pran swen m, yo p ap kite m mouri menm si frè Jòj pa voye yon dola. Jiskaske m rantre Amerika ba frè Jòj pa voye yon dola. Pandan m ap depe sou mwen frè Jòj fè yon parèt Ayiti, moun yo konnen se wè l vin wè m kòm etan done nou te konn fè tout tou peyi a ansanm yo panse Mari a gen kè sansib li vin wè m konsa poutan li vini li di moun yo menm si daypè sou sè Rose ban mwen pou m ale avè l men papa di konsa men frè Jòj ou pa ka gon jenn danm nan men konsa bon lè l rive lòt bò a ki moun ka pral ede l li nan pye nou la zye nou ap gade l nou wè tout kòman l pou nou ba ou l ak tout daypè sou li. Kounye a la, li di, si nou pa vle ban mwen l pou m al mande avè l konsa, nou pa vle l rich? Papa di, men lè w fin mache mande avè l, lè l kanpe, ak ki figi l pral gade moun yo nan zye? E blaze w pral blaze figi l, mache mande tout kote avè l konsa sou yon chèz woulant. Epi lè l kanpe, ou pa yon jenn ti gason tankou yon jenn dan e blaze w pral blaze figi madanm ou monchè. Li fache. Li pran avyon, li vin kite m. Fè 2 mwa, aprè sa m antre. M antre, jou k te 25 janvye sa, 2014, m prezante konsè anyèl la sou chèz woulant. Ok. Tout moun wè m ap kriye, m di mezanmi moun yo se pa mouri m mouri, nou pa vin nan vèy. Si se te nan nou pou m te pran yon ti kouraj, m t ap dekouraje nèt. Gade, Bondye fè m pa mouri. Se sou chèz woulant m prezante konsè a. Nou tout la n ap tann mwen, men nou pa ka wè m pou n ap kriye konsa. Ok, sa pa prale mouchwa siye figi yo. Anfòm. Gason kòm fi, ok. Enben bon. Lè m kòmanse ap fè terapi, fè terapi. Epi depi nan maladi a e lè pou m ta jwenn afeksyon nan men frè a. M pa, paske m sou talon kikit m ap fè wonn peyi a avè w n ap fè kòb. Nan moman sa a, ou pa panse m bezwen prezans Jòj pou l ta ban m atansyon, afeksyon? Pandan m ap fè terapi, fè terapi, gen de lè Jòj ap pran m, m ap al nan terapi san benyen, li foure rad sou mwen. Oh, I don't have time for this. I don't have time for this. Gen de lè m pral nan terapi san kilòt. Jòj pa ka pran tan epi met foure yon kilòt sou mwen. On sèl bò ki travay. M pa benyen, m pa gen souvètman sou mwen. Lè m rive nan terapi konsa, doktè di, Mari w renmen w? M di wi. Li di konsa, si vrèman mari w renmen w, ou wè kote w vin nan terapi la, mari w ka ba w pi bon terapi ke nou menm. L ap ba w lanmou, fè kè w kontan, o moman nè w ap reponn epi fè bon jan lanmou avè w. On doktè ayisyen ki rele doktè Cadet Francoeur. Li di mari w fè bagay avè w, fè bon jan lanmou, o moman w ap wè nè w reponn yo. Mwen m konn vye djèskonm, vye egare ki ap koube anba nenpòt pawòl misye ap di m sou pretèks ke la femme vertueuse. Ap koube, koube mwen, m bwè tout bagay l ap ban mwen. M di frè Jòj ou konn men sa doktè a di tèl jan, tèl jan, tèl jan. Li di e vre sa doktè a di. M pa gen pwoblèm m pa ka fè yo pou ou non, men m ta viv avè w pi byen, nan bon jan pou w trete m. M di kòman pou m trete w aprè tout lajan konsè yo. Fanatik yo renmen w anpil, gen kote w al nan konsè m wè y ap lonje ti anvlòp ba ou. Si w vle m fè bagay avè w, m ba w bon jan lanmou pou ba w a retounen ankò. Ti anvlòp sa yo ban mwen yo. Ki frè Jòj? Frè Jòj! M pa janm konnen lajan konte m konn konte pou m pou yon goud san pèmisyon w. Si m bezwen yon bagay, ou menm ki ban mwen met nan valiz an. Kounye a si m malad yon kote yon moun fè m kado 50 dola, ou di pou w trete m byen fò m ba w li? Li di si w a fè lanmou, m a fè bon jan lanmou avè w men fò w peye m. M di non, pa gen pwoblèm frè Jòj. Kenbe afè w m ap kenbe bouboun mwen. E konsa, m ap jwenn move trètman, m ap jwenn move trètman frè m. Lè m kòmanse ap esplike manman m sa m ap pran, m pa vle fè yon lòt stwok ankò frè m. Dezyèm stwok lan se bèbè bèbè. Ou ka tou ale ladan l. Bon m pa bezwen di w twazyèm. Manman di ou gen kay, ou gen machin an Ayiti, Bondye fè, Dye te ede w, ou t ap chante, ou te reyalize, menm lè w pa rive reyalize yon grann choz, men si blan an di w mete w deyò ou gen kote pou w vini. Pa kite jèl touye w, nou la n ap ede w, ou te pi mal, ou te kòman sa te ye, ou te pi mal, nou pa t dekouraje avè w. Si w vle mouri anba jèl, ou konnen. M di bon, se lè m ka jwenn moso lajwa, m ap fè va e vyen pi dri, 4 mwa Ayiti, 4 mwa isi. Lè m kòmanse ap al Ayiti, misye di m gen nèg Ayiti. E pa anyen non, depi w ap vwayaje dri konsa Ayiti ou gen nèg. Depi lè a frè m pa ka fè yon vwayaj Ayiti, se nèg m gen, se nèg an mèy jwenn. Jan l parèt la, ou di m yon bèl bonswa, m anbrase w se nèg m. Jòj, se kòmsi m ta ka di ban m tout gason nan peyi a pou nèg m. Si Jòj al avè m yon kote, m al nan pipi, se pou l al avè m. Tout sa m ap fè. Ki kote m gen chans pou m gen nèg sa yo? Non, moun jan m renmen kote vwayajè bò kote m. Se tankou se yon sekirite mesye a ye pou mwen malgre sa, malgre m viv avè l konsa, bon tout peyi a se nèg m. Monchè, 27 septanm la, pandan m fè yon semèn ap dòmi nan patio, lakay mwen bat seren. Lè m antre anndan kay la, misye di m pa tolere pwent patwon anndan an, e fout jwenn fanmi w. M ka chante, m ka preche pou m vann CD pou m viv ak timoun yo, m ap peye bil mwen. Dayè depi w pa lakay la la, m ap konn kot chemen travay ye. Tandike li te, pou l te travay, pou li te ede m ak sante m, li te di m si m gen grenn nan.